Mesye, nou konn kòman m fonksyone deja. M pa bezwen pou lè n ap vini la pou n ap ban m esplikasyon. Nèg ki fè kaka, tout jwenn. Sa m di m la, dil. Antanke ti jèn mesye, n ap met tèt nou nan dil mesye. Non, li pa bon. Paske pou sa m pa bezwen konsèy. Bay manman an pa baw li menm. Ebyen mesye, m jis ban nou konsèy la, si nou vle pran l, n a pran l. Mesye pou m di nou yon bagay. Nou wè sa k ap fèt la, e pa premye fwa n ap fè l. Depi se la nou ye, nou konnen ka gen lanmò ladan l. Yow! Mete kaka sa atè, bòs. Sa k gen, mesye? Mete l atè. Mete atè, bòs! Sa k gen, mesye? Sa k gen? Mwen santi mò la, wi. Sa k pase, mesye? Mwen santi, yo, move, move. Yo, move, move. Yo, fuck, man. Yo, move, man. De maten menn m ap tann piti a menn, misye pa rive sou mwen, pandansetan li konnen m ap tann li menn. M pa vle pou misye blo m non menn, menm jan m trayi patwon an menn, kèt menn. Poukwa misye ta fè yon bagay konsa menn? Antouka, bon, pa byen. Pa gen danje, m ap tann misye vini, m ka pale ansanm avè l. Oh! Sa k gen la papa? Poze wi. Kèt menn, yo, depi maten m ap tann ou menn. Ay vre menn. Yo, depi maten m ap tann ou menn. W ap fè konsa menn. Mayko, ou konnen m te okipe maten an menn. E poutèt sa menn m pa t vin kote w menn. Ou konprann menn. Yo, m pa kache di w papa, m pa t renmen sa ki te pase maten an non baz. Di m non, esplike m, kisa w pa t renmen la menn? Kisa w pa t renmen? Esplike m non baz, m pa konprann ou menn. Si w pa t renmen sa w te fè a menn. Mesye, mesye, kisa w vle fè m konprann la menn? Ou pa t renmen sa m te fè a. Ban m di w ti bagay byen baz. Ou wè la menn, ou pral fè sa m di w fè baz. Tande? Ou pral mete tèt ou ansanm avè m pou nou fè lajan. Tande piti, se mwen k konnen la, tande freo. W ap vin di m konsa w pa renmen sa m te fè a. Ki kaka m te fè bòs? E mwen k konnen bòs, e mwen k konnen. Konprann? Depi jodi a papa ou gentan konnen bòs la se ou menm k anba tande freo fò ou mete tèt ou ansanm avèm pou nou brase lari a bòs pou nou fè lajan tande piti. Kèt menn. Depi maten m voye nèg sa yo menn. Jiskaprezan m pa tande nouvèl yo. Sa k dwe pase nèg yo menn? Epi youn ladan yo pa rele m menn. Shit. Yo, se pa de sa m ap pale w menn. Se jan menn, ou te separe dil la avè m nan menn. E de sa wi baz. Non monchè sa son ti bagay nou te fè devan toujou menn. Pi devan patnè m, lè nou fè pi gwo bagay menn. M ap jere yon fason ki plizoumwen monchè menn. Si sa w wè m te fè a menn se m te jere sa avè w menn se pou ka l ap sèvi a tèt ou si w bezwen ke ti bagay w menn ou ka just sèvi a tèt ou bòs. Ti bagay monchè menn yon pi devan bagay yo ap pi bèl pou nou bòs. Ou pa kwè sa menn? M kwè sa vrèman se vre menn. Yeah man. Kot sa w pa ka konprann la menn? Bagay yo fre menn. Gon jan pou jere sa yo menn. Fè sa monchè. Ou konnen se mwen k mèt ou bòs. Èske ou soumèt bòs? M pa mèt menn. Ya fò w soumèt wi papa. Antouka bòs, sa k fèt la menn, li fèt nèt tande freo. E pa gen de ke bagay freo, e nou pral brase bòs. Konprann? Sa n ap fè, n ap jere sa, m ap. Ya n ap jere sa yon lòt fason, gen plis dil toujou freo, n ap brase, ou konprann? Ya man. Ebyen, pa gen cho. Ya. Nèg la chita menn sou zo boundal menn lap voye moun fè piwèt lajan pou li piwèt zil pou li menn ki afè de bagay sa. Ok ou kap relem la. Yo! Sak genyen? Depi maten m voye nou mesye pou epi nou pa janm banm okenn repons ou pa menm relem menn. Ki bagay menn? Sa Mayko fè? Al prepare w. Al prepare w. Yo, m ap monte men. Rapid, rapid, rapid. Alo. Mesye, nou gentan rive? Ah, pa gen pwoblèm. Nou mèt tann mwen anba dja. M ap vin kounya. Yeah. Audio Jungle. Audio Jungle. Monchè, ann ale, ann rantre men, n al pale apa. Ah, avanse nou. Monchè, m pa kache di w menm. M wè misye men, ou te gentan fè misye twòp konfyans apa. E m wè ou te gentan lage kò w jiskaske ou te bay misye tout kè w menn. M te gentan di w, lè w nan bagay sa yo menn, se ou menm ki pou mete gason sou ou, pou w kapab òganize tout sa w fè apa. Monchè, nèg sa yo frè m pa wè nèg yo, si yo moute si yo desann. Paske m gen yon pil tan m ap bay bwèt, m pa janm wè nèg yo. Men kòm m gentan wè misye menm li te gentan trayi w, monchè, m pa kwè non. Pwoblèm ki genyen, ou konn kòman m ye deja. De fè nèg yo konfyans, tout nèg k ap travay ansanm avè m toujou fè tout nèg konfyans, ou konprann. Men nou menm, ou konnen m te rive nan yon moman, jan baz la t ap jere a, m pa t ka gen tout nèg sa yo. Ou konprann wi? Poutèt sa, m te fè nou ale. Kounya m gen bezwen nou, gen pou gen pwoblèm nan baz la. M bezwen nou, misyon sa, se nou menm pou m bay jere l. Sa m te ka di w, mwen menm, se pa premye fwa n ap travay ansanm avè m, nou konn kòman m fonksyone deja, tout bagay sa yo. Se poutèt sa ou wè m fè tout nèg yo, ou wè tout nèg m fè konfyans nan baz la. Travay sa yo, se travay m te sere pou nou. E lòt nèg yo menm, an palan de sa, kote yo? Bon, bòs la nan kouri, nan kouri prese, m ap chèche wout pou m sove vi m. M te lage kò m, m pa wè si nèg yo moute, si yo desann. Mwen bezwen nou, nou tout nan baz la mesye. Ni nèg ou yo, ou konprann. E m gen kèk nèg la, direktè gentan ansanm avè m deja. Misye ap la ansanm avè nou. Fòk nou ka rekipere dil lan. Ou konprann. Paske gen yon lòt tal blak ankò ki nan baz, ki te ansanm avè m tou. Misye trayi m tou. Ou konprann. Paske yo de. Ou konprann wi? Sa w ap fè, w ap al dèyè tout materyèl ou, w ap antre yo. W ap fè m jwenn nèg sa yo. E lè w vini, gen kèk lòt nèg ankò, m ap mete ansanm avè w. Konprann? M ap aksepte, m ap tounen men m pa ta renmen pou menm bagay la pase ankò. Paske sa te trè danje pou mwen anpil wi. Tout bagay gentan fin regle deja. Wè sa k ap fèt la? Wè Mayko ansanm avèk ti vagabon sa k rele Black la? M ap pote yo mouri. Wè si youn nan nèg yo ta fè yon erè, m ap tire l. Ou tande? Sa vle di mwen gentan nan lari deja, m ap tire l. Sa vle di nèg sa yo m bezwen yo. Ou tande? Bon, pa gen pwoblèm bòs la. Ti mesye m yo, pouki m rele nou la ankò? M gen yon dènye mouvman pou nou ankò aprèmidi a. Mesye, fwa dènyè mesye nou fè yon gwo erè. Nou konnen deja depi yon dil rive nan men nou, nou pa gen dwa remèt. Nou menm se pou sa nou la. Depi nou fin fè yon dil, nou pa gen remèt n ap remèt nèg ni lajan. Nou pran tout pou nou. Nou sipoze blende nèg yo a katouch. Wè lòt jou men nou te dwe tiye nèg yo. Wè jodi a la, dil sa nou pral fè jodi a la mesye. Se lanmò. Se pou sa ke m ban nou materyèl, m ban nou bal. Mwen menm 350 000 dola. M p ap kite l ale aprè midi a. Jan l ye a, n ap fè tout sa k posib pote lajan an nan baz ban m.